Mwen moute machin nan depi bò ti pòs la. Chofè a rive nan Papay. Yo di chofè a kanpe. Chofè a pa t konn se ti bandi yo te ye nan Papay. Yo di chofè a kanpe. Chofè a pa kanpe. Pandan chofè a pa kanpe, li vin pase sou youn ki kanpe egzakteman nan wout la. Pandan li pase sou youn ki kanpe nan wout la, epi yo kòmanse tire bal. Bal yo vin tire a, pifò moun gentan vin mouri nan machin nan. Chans pou mwen, m t avèk yon ti pitit ki gen 4 mwa avèk yon vwazinaj. Epi, ti pitit la gentan pran yon bal nan do, vwazinaj la gentan tonbe, li pran bal. M fin rankontre avèk yon mesye. Pandan mwen rankontre avèk mesye, m pa ka di, m pa t panse se chèf li ye non, mwen makònen l. Paske m te ka di w byen di w sèl mwen menm ki t ap viv nan machin nan. Epi m makònen mesye a konsa. Epi tout chofè a pran bal, li rive nan ti pòs la kanmenm, li met machin nan kanpe. Mwen desann, polis yo vin pran yon bakòp, yo mennen rès moun yo lopital. Te gen yon fanm ansent tout te lopital la, piti gentan sòti, tèt sòti. Anfen, anfen, tout bagay, se konsa mwen pou mwen m te ka di l ka pase, l pase konsa. Bondye te ban m lavi, m pa ta kwè si 30 moun ta nan machin nan, e sèl mwen ki rete. Non, non, lè w di 30 moun nan machin ou menm sèlman k rete, sa vle di lòt moun yo blese men yo pa mouri. Yo pa gentan kouri paske machin nan pou jan machin nan ap kouri, li kouri fò. Non, non, yo blese, yo blese men yo pa mouri. Gen blese, gen k mouri, gen yo al lopital, pou yo di w yo pa viv. Konbyen moun ou wè ki mouri? Konbyen moun, konbyen, nan estoma, nan tèt. Konbyen moun ou wè ou menm, konbyen moun ou konstate menm ki mouri? Konbyen kadav ou konte aprè fiziyad la? Alo? Alo? Konbyen moun ou konte menm ki mouri? Konbyen moun ou wè ki mouri devan w? Pou byen di w, ti pitit pa m nan mouri devan m, dam mwen te al lopital la tou, li ta prale tou, li mouri devan m. Apre sa, lè m rive, apre sa gen 2 moun, pandan yo moute machin bakòp la pou y al lopital, yo vin mouri. Donk sa vle di sa fè 4 moun. Sa vin fè 4 moun. E lòt moun yo te blese, e pami yo ou di yon fanm ansent, se sa? Fanm ansent lan, yo vin ba l yon bal bò vant li, timoun lan te tou sòti avèk li. M pa konn kisa yo fè alafen. Timoun nan te tou sòti? Wi. Men timoun ki te avè w la nou aprann ki mouri a, ti bebe a, se pa pitit ou? Alo? Wi, se pitit ou timoun ki mouri 4 mwa a? Non, m pa jete timoun ki gen 4 mwa, m mete l nan mòg. Wi, non, non, mwen di w se pitit ou. Wi, pitit mwen. Pitit ou, ok. Ok. Donk, ou ta pral lopital avè l, e dam ki mouri an, ke foto l sou rezo sosyo yo, donk se, li te akonpanye w ou menm, se vwazin ou? Non, li ta pral lopital tou. Ah, li ta pral lopital tou. Ok. Wi, tou lè de a ta pral lopital pou tèt nou, ou konnen nou sòti nan menm kote, li akonpanye m plis ale. Ok. Èske se, anfèt, machin nou te ladann nan, èske se li ki te vize oubyen se pandan mesye ap fè operasyon epi machin nan rive? Alo? Wi. Èske machin ou te ladann nan se li ki te vize dirèkteman oubyen se tonbe n al tonbe sou operasyon bandi yo epi yo rive sou nou? Wi. Donk se pantan n al pantan sou mesye yo? Wi. Machin nan al pantan sou mesye yo, yo di l kanpe la, kanpe la. Chofè a pa kanpe. Ok. Ok. E sa rive egzakteman nan Papay, se sa? Wi, nan Papay. Se yon sèl pitit ou te genyen oubyen ou gen lòt? Yon sèl pitit la m te gentan genyen. Ok. Ou gen ki laj ou menm? Alo? Alo? Wi, ou gen ki laj? 19 an. 19 an? Depi pitit ou a mouri nan sikonstans sa, èske ou pa resevwa okenn apèl de otorite, de moun ki ap dirije peyi a? M pa resevwa anyen, m pa resevwa anyen pou ditou la. Ok. E, donk, kisa w ap mande? Kisa w ap mande la? Jan nou ta vle ede m, m ap pran. Ok. Enben dakò. Donk mesaj lan li lanse, en, e ti pitit lan li nan mòg ou di? Ou poko konn ki dat n ap fè antèman an? Pou mwen di w, m p ap fè antèman an paske timoun nan li poko batize, mwen te vle pran l pou m mete l dèyè do lakay mwen. M ale pran, m ale nan mòg la, m di mèt mòg la konbyen kòb l ap ban m timoun nan, li di m 4000 dola. 4000 dola pou l ba w kadav la? Wi. Ok. E w poko gen kòb sa a? M poko gen kòb sa a. Se pa pou di w nou te atann de sa, e pa yon bagay nou te konnen. Yon aksyon fèt konsa, nou reziye nou. Sa di? Enben pale non Galvès. Madam, nou tande ke yon ti koze nan panyòl ap ba w lajan maten an. E n ap ba w kòb la pou w kapab antere timoun nan. E w ap kominike avèk nou nan. Wi, w ap kominike avèk Guerrier Diceul, epi n ap bay lajan maten an imedyatman nou fin fè emisyon an pou kapab pwosede antere timoun nan. Ebyen, se ti koze nan panyòl k ap fè jès la pou maten an la. Ou tande? Ou tande? Alo? Mèsi davans. Enben dakò. Dak n ap rete an kontak avè w. Ban m gade èske nou ka pale avèk chofè. Antouka, mèsi anpil, en, Jessica. E, alo? Alo? Wi, chofè w la? Mwen la. Ok, Jessica, n ap pale toutalè. E, wi, donk, jan Jessica eksplike sa, se konsa sa pase. Donk, mesye yo al pantan, machin nan al pantan sou mesye yo ki te kanpe nan lari an. Wi, m al pantan sou mwen, se distans mwen te kanpe la. Se konsa yo t al sou machin nan. Epi m gentan pran bal. Pa kanpe. Ou te gentan pran bal ou menm? Wi, m te gentan pran bal nan ponyèt dwat mwen, m pa kanpe. Ok. M tou oblije kite machin nan ale, epi mwen kontinye ap tire nan bouda machin nan. Sa pase egzakteman ki lè nan jounen an? Alo? Vè ki lè sa pase egzakteman? 10 è nan maten. 10 è nan maten. Wi. Men se yon wout ou abitye fè, se premye fwa ou pantan sou mesye sa yo k ap opere? Nèg sa yo konn nan wout la men yo pa t konn, m pa t ko konn kwaze avè yo. Men yo te toujou konn fè sa nan wout la. Ok. Vòlè machin t ap pase, apre pat pasaje, apre pou al negosye avè yo, yo ba w machin nan, gaspiye bagay nou. Konsa nèg sa yo fè. Ok. Men anplis tou, madam nan di machin nan te gen 30 moun, se pa 30 moun. Konbyen moun li te genyen? Machin nan te gen 10 moun. 10 moun. Wi, paske se timoun papa dap yo. Papa dap yo, ok. Kèk machin sa yo ka pot 30 moun. Ok. E konbyen moun ki blese, ki mouri ladan l? Men, mwen menm, m te gentan fin pran bal pa m nan, se 6 moun nan a dam nan k mouri nan machin nan sèlman m konnen k mouri douvan je m. Apre, lè m te fin rive nan komisarya Gantye a, m te tou kanpe machin nan, apre m te rele bakòp yo te kouri lopital avè m. Ok, donk sa vle di w pa konn si gen lòt moun ki mouri? M pa konn si gen lòt moun ki mouri. Sa se ki fè pandan m ap monte machin nan, m tande yo di gen yon sèl dam ki nan machin nan k pa pran bal. Ok. Ok. Donk sèl dam sa, san dout se manman ti pitit ki sot pale talè a? Se manman ni an. Ok. Wi. Ok, men kouman ou konprann sa k pase a? Ou gen lontan w ap fè trafik nan zòn sa a? Wi, m gen lontan m ap fè sa la. Ok. Men, lè nou fè li, li sezi. E tou konnen nèg yo la. Padon? Alo? Alo? Wi, m pa fin tande sa w di an. Nou toujou fè trafik la, men se jis paske nou tou konnen nèg sa yo sou wout la, paske nèg sa yo pa soti. Yo pa gen lè a soti. Yo soti nenpòt lè. Tout lajounen yo soti. Men, se sa pa don mo nan ka sa. Ok, antouka, mèsi anpil, hein, mèsi anpil, ou te chwazi pale ak nou. Non, men kounya eta sante w pa grav, hein. Menm lopital jodi a la m pral oblije. Nan ponyèt. Dakò. Ebyen, mèsi anpil, frè m. Dakò. Dakò. Vwala, donk leta pa di anyen, se kankou se pa anyen ki te pase tou, hein. Alò, sa m t ap di nan afè papa y la, se ke, monchè, mwen menm, Guerrier, e m pa ayisyen ni pou djòb, ni pou viza ameriken. M ayisyen paske se la m fèt. Kòman w ta vle, Guerrier, nou gen yon peyi, nou gen yon lame de 500 moun. Alò, lè w rive nan Papay, pa gen kouran non. Pa gen kouran, pa gen anyen la, pa gen kouran ditou. Polisye yo ki nan Papay la la, yo pa gen anyen nan men yo non. Se Papay yo ye menm, polisye yo? Wi, egzakteman, yo Papay, yo Papay, yo nan menm fwontyè ant Kwadèboukè e Gantye. Jisteman, nan fwon, yo gon fwontyè. M kwè ke ti kontenè sa se Senatus ki te fè l pou yo. Mesye pa gen nan men yo. Mesye se kèt y ap fè lèswa pou yo jwenn yon ti galon gaz, pou yo mete nan yon vye pawòl, yon pawòl la ki pa menm bon. Alò, mwen menm m di Guerrier, sa se mechan de la part de ministère de la Défense haïtienne. Wè, m ap toujou di sa. E m pa gen, m pa konèt mesye, m pa konèt li. Men kòman w ta vle, si se Ayisyen ke w ye, w ap tande kri. Sa fè 2 timoun ki mouri, mwen menm sa nwi m. Yon ti bebe de 4 mwa ki mouri, e w ap gade tou, e Site Solèy dènyèman, timoun nan mouri andan vant manman l, 2 zan l ap bat. Gon fanm ansent ki te mouri tou Site Solèy dènyèman. Wi, timoun nan mouri andan vant li. Ebyen, sa vle di, e ki kote nou vle rive a peyi a, kote nou prale? Se sa k fè, ou wè, nou menm, mwen menm sa touche m, paske m gen pitit. Men, Guerrier, kòman peyi sa, kote nou prale? Kote nou prale? Nou gon lame. Nou se yon machin blende k kanpe an palè nasyonal ki p ap fè anyen. Machin sa yo, an nou mete yo sou tout wout Gantye a pou nou evite pwoblèm. Pou flè, flè yo fè yo. Non, non, egzakteman, men an nou kite, an nou lage yo nan wout la, men sa se, moun sa yo mwen, pou mwen menm, se leta k touye yo. Wi, men leta ki te dwe pran. Leta menm, wi. Se te dwe anpeche sa rive. Pou manje moun, manje ti bebe, manje fanm ansent, se sa leta vle, manje moun. E se yon bagay ki la, ki la kèk tan. Wè, ki la kèk tan, donk. Men m ap di w, minis defans lan touche chak mwa. Li touche chak mwa, wi. Antouka, gon oditè ki di m, kòm nou pa t ap tande twò twò byen, li di m dam nan te di te mèt genyen 30 moun nan machin nan, yo te ka mouri. Wi, se, wi, tèlman gen bal, m gen enpresyon se sa, se sa ke l te vle di. Ebyen, sou fenomèn ensekirite a, ankò nou pral pran kèk lòt reyaksyon, tankou òganizasyon sosyo-politik Viv Ayiti, ki pa kache preyokipasyon l fas a monte fenomèn ensekirite a ki pa sispann nan peyi an, kote jan nou konstate l menm ti bebe pa epanye. Pòtpawòl òganizasyon an raple plizyè ka moun ki deja tonbe anba bal bandi moun pa rive idantifye nan zòn metwopolitèn Pòtoprens lan. Rony Timothée kritike yon lòt kote konpòtman otorite yo li di ki fè silans fas a ansanm zak sasinay sa yo. E nan sans sa, militan politik la mande otorite lajistis ak lapolis yo pran responsabilite yo pou evite sitiyasyon an vin pi malouk. Rony Timothée te pale konsa nan mikwo Reginald Rémy. Senpati n ap pote avèk yon demwazèl e yon ti bebe mwens ke 3 mwa bandi louvri kout zam asasinen yo nan yon machin yè. Sa fè egzakteman 3 semèn depi te genyen 2 ti bebe ki deja pèdi lavi yo. 2 fanm deja pèdi lavi yo, nan 2 fanm sa yo malerezman gen youn ki ansent e pi devan ti bebe sa pral mouri nan vant fi a. Sa fè egzakteman 3 ti bebe ki pèdi lavi yo. E jodi a la tout moun tande kòman lanmò sa yo fèt. Lapolis rete bèbè, lajistis rete bèbè, gouvèneman rete bèbè, alòske nou wè nenpòt chen k mouri nan peyi etranje, Jovenel mantè gon tweet li fè. Men malerezman moun sa yo ki mouri an, kòm se ayisyen yo ye, se chen yo ye. E nou vin la pou n di avèk pèp ayisyen an, nou swete, nou espere, nou ret kwè tou, ansanm de zak malonèt sa yo k ap fèt, on bon jou, n ap kanpe an je wouj pou n pran responsablite nou. Nou pral pale anviwònman, kote ministè anviwònman fèmen ayè madi 4 dawout lan min sab ki chita nan. Pa ezite bay videyo a yon like si w renmen travay m ap fè a e si w fenk parèt sou chanèl lan abone pou w pa rate pwochèn videyo m gen pou m poste a. Ann ale!